2020, se te yon ane tèt chaje, yon ane dlo nan je. Se pa t sèlman pou nou ann Ayiti, men se te tout mond lan ki te boulvèse. Ensekirite, lavi chè, blakawout se te prensipal pwoblèm nou pa bò isit. Pou 2021 an, Ti Koze Atis swete linyon fè lafòs ki se deviz nou kapab manifeste nan nou tout bon vre, konsa n a fè yon lòt 1804 nan lespri nou pou Ayiti cheri ke nou tout reve a kapab rive posib. E kite m raple n ke Ti Koze Atis pa chanje, se toujou menm filozofi a, fè w fè konesans ak atis yo e ak zòn kote y ap viv. N ap pwofite pou n salye tout moun k ap sipòte Ti Koze Atis e kite n raple w ke w ap swiv cho sa sou paj Facebook, YouTube, Instagram, Image Prods. Ke n ap pwofite pou n salye reyalizatè Benben, manadjè Johnny, Clifford, Benky e tout moun k ap sipòte Ti Koze Atis yo, san n pa bliye Radyo Zansèt ak Radyo Saka nan komin Gran Gwav, Radyo Team FM nan Peti Gwav, Radyo Makandal nan Lewogàn, Farrington Studio, Otèl Coin Idéal, Otèl Le Refuge, Rich Family, Team Fraîcheur Number One, e Bleu et Blanc, Bleu et Blanc Communication ki toujou ap sipòte Ti Koze Atis san nou pa bliye Lapik Fotografi. Mwen soti Site Powèt la, depatman Konparèt la. Depi w wè vizaj sa ou tou konnen se Swèl la, prezantatè Ti Koze Atis la. Beng! Pou yon sèvis de kalite nan kesyon maryaj, batèm, kominyon, gradyasyon, konferans, elatriye, pa neglije tcheke Foli Foto. Ou kapab jwenn Foli Foto nan nimewo sa ki se 36 56 75 65. Oubyen ou kapab tcheke avèk Image Prod sou pou menm kalite sèvis yo sou nimewo sa ki se 31 09 55 26. Ou kapab vizite yo tou sou paj yo kote w ap jwenn tout bagay. Ou bezwen bèl sandal atizana pou fèt yo bèl pou gason, pou fanm, yon moun ki renmen sipòte pwodui lokal. Bon jan enpresyon sou mayo, bèl braslè, bagay lokal, pa neglije tcheke avèk Toussaint Production. Toussaint Production ou kapab rele l nan 34 44 34 80. Tcheke avèk Toussaint Production, l ap ba w bon jan sèvis. If you want to speak English very well, just choose CDI English School. CTI Anglè, lekòl anglè se li pou tcheke. Men bon anglè zanman m. Ou bezwen pale bon jan anglè, rele CTI English School nan nimewo sa ki se 31 98 04 61. E kite m di w, pwofesè CTI yo, nèg sa yo pale pi bon anglè ki Joe Biden. E pa djòlè, e sèl ki di l, hein. Beng, n ap tounen. Ki atis sa? Kote l abite? Ki pwofesyon l? Ki talan l? Pou sezon 2 Ti Koze Atis lan, se pral yon lòt bagay, se pral yon bagay anraje. Ou pral wè yon pakèt atis, gwo atis ki pral defile nan sezon sa. Pou n reponn byen vit a tout kesyon nou yo, kite m di w ke la nou nan depatman Sid. Ou konn chèf li a deja, se Okay, ki gen yon sipèfisi de 219,11 kilomèt kare. E kite m di w ti koze atis sot depi Pòtoprens pou rive Okay la, nou pakouri anviwon 199,5 kilomèt pou nou vin la. Se sa w wè, se yon lòt bagay, se yon lòt ti koze atis, se yon lòt level pou sezon 2 a. Dayè sèl nou k fè l konsa. Nou pral fè w fè konesans avèk yon lòt atis. E kite m di w la nou nan komin Kanperen, ba Kanperen nan zòn ki yo rele Manyè lan. Se la nou pral fè w dekouvri yon gwo talan ki rele Ginou Guillaume. Se youn nan pi bèl vwa feminin ki gen nan komin nan la. E kite m di w, lè m di Ginou Guillaume, se si ke ou fè alizyon avèk Rutshelle Guillaume. Ou deja gen yon pakèt kesyon k ap pase nan may ou, èske yo fanmi, èske yo kouzin, kisa yo ye? Nou p ap kite w fè twòp ilizyon, ou pral jwenn tout repons sa yo kounya. Just, nou konnen l deja. Ann al swiv. Kòm nou deja di nou, m pa pou kont mwen sou plato a, e se si ke nou pral wè m akonpanye Ou fè m kriye pou ou cheri, ou fè m fè twòp jalouzi. Mwen bliye tout fanmi m ap byen chante. Sa vle di nou wè m tou rantre a yon vibe. Bonswa atis sa kòman w ye? Ou fè m kriye pou ou cheri, ou fè mwen fè twòp jalouzi. Mwen abandone tout fanmi m, pou mwen avè w te ka fleri. Alèz, atis sa gentan korije wi. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, m anfòm. Ou just santi w alèz, ou anfòm, no stress. Ah, no stress. Depi w lakay ou konnen. E rezon sa k fè ti koze atis nou vini nan zòn atis lan yon fason pou l pa strese. E atis lan, bon mwen m pa kwè atis mwen la. E ou gen anviwon yon minit pou w prezante w oubyen pou w fè biyografi tèt ou, kiyès ki ou menm. M ap di bonswa avèk tout moun k ap gade show sa ki se Ti Koze Atis. Ti Koze Atis. Pa m se, non pa m se Ginou Guillaume, âgée de 24 ans, je suis mère de famille. Je suis Camperinoise, esthéticienne. Alors, c'est tout. Fanm Okay. E lè m di fanm Okay, e gen moun kè yo sote. Tankou reyalizatè Bèbèl, nèg Okay. Lè yo di nèg Okay, Clifford, ou konprann? Nou konn ba yo deja. A yo souvan di nèg Okay yo gon jan yo ye. Ah, e pa vre, pawòl y ap fè sou yo. Non. Ok, se pa sa sijè a ye mezanmi, pou n pa fè nèg yo ban m move kout kamera la. N ap kontinye. E di nou, di nou, byen ke, bon, kisa w fè an, kòmsi, byen ke nan prezantasyon ou pa ba nou tout detay, e nan fè t ap di nou ou fè di, dat, Non. Ou chante, ou manke ban detay. Oh, se vre. Mwen chante, m degaje m nan danse. M konn penyen, jan m te di la, m se estetisyèn, m fè zong, m penyen, tout bagay nèt. Ou danse nenpòt tandans, hip hop, fòlklò, M degaje m. Latino, nenpòt sa l ye. M degaje m, m pa di m fò non, men m degaje m. Ou ka souke kò w. M ka souke kò a. Ou menm jan etranje, Wi. ou pa bezwen konn ritm la, Non. Y ap souke kò w. Y ap danse. Konbyen tan w ap fè mizik oubyen w ap chante? Bon, m pa ka kontwole konbyen tan ke m ap chante non. Men mwen antre nan biznis mizik lan depi an 2014. Paske m son moun, menm si ke gen pafwa, gen kèk moun ki konn di majorite atis ayisyen, ayisyèn, e yo toujou evolye nan pati evanjelik la avan. Mwen menm, m te leve legliz, m te konn chante legliz, m te nan de koral, m te nan lajenès, e ke m vin rive nan yon stad, feeling lòt rit mizik la yo vin antre nan mwen, e ke m pa abandone legliz non, men, ou konnen. Ok, sa vle di pou le moman, di nou son moun konsijan. Chite. Ok, nou konprann sa. Abityèlman, kòmsi, kòman jounen Ginou pwograme, kòmsi, ajanda jounen? Lè w leve le maten, ou fè dis, ou fè dat, ou jiska. Bon, lè m leve le maten, premye sa ke m fè, m leve, m gade pitit mwen, m bo l. Aprè, m leve, e m benyen, m bwose, m chanje rad sou mwen, m fè manje, aprè, lòt ti detay yo, m pa. Ou jere yo. M jere yo. Ou pa al nan studio, ou pa tonbe chante bla bla bla. Non, m konn, men ki jan m ye. Mwen menm lè m ekri mizik, se lè m gon bagay ki enspire m. Lè m enspire, paske m gen 3 mizik ke mwen sòti, san kontwole sa ke m featuring avèk lòt atis. M ka di se 90% ke se bagay ki pase nan mwen menm. Reyèl. Wi, ke m ekri. W ap byen pale, paske ti koze atis pran san l pou l tande tout mizik yo. Pandan, alò, nou di w ap fè mizik depi 2014, e la nou nan 2021. Wi. E, alò, de 2014 a 2021, sa fè anviwon 7 an. Wi. M pa konn si m twonpe m. M ap byen pale. Anviwon 7 an. Anviwon 7 an. E pandan 7 an sa ke w gen w ap fè mizik, ki pi bèl souvni ke w genyen de mizik, e, bon, yon son pou tande, ki pi bèl souvni w genyen e ki pi gwo desepsyon w pran? Bon, pi bèl souvni ke m genyen, se te nan yon klèb Okay, ke m te jwe avèk yon atis. Sa te fè m plezi anpil. Ou p ap pataje non atis la? Non, m p ap pataje non atis la. Ou gen pwoblèm avè l? Non, mwen pa gen non, m pa gen pwoblèm ansanm avè l, men m jis, m pa chwazi nonmen, lonmen non atis la. Se yon atis koni kanmenm? Wi, se yon atis koni. Pa egzanp, Rutshelle, yon moun sa yo. M ap byen pale. Jiska prezan w ap byen pale. Ah, ok, m ap byen pale. Sa vle di ou te jwe a Rutshelle byen. Sa pa vle di ap di l pou ou. Pi gwo desepsyon ke m te pran, se ke se yon moun ki te pretan manadjè mwen e ke li te pwomèt mwen dè choz, vrèman li te kòmanse wi, men li te vin rive nan yon wout, se pa t sa ke li te wè ankò. Ce qui veut dire li te vle jwe de wòl. Donk, non, non, wi, non, non, jiska, jiske la sa va. Wi, yon echanj. Wi. E ke se sa ki. Echanj ke ou t aksepte. Echanj ke m pa ta aksepte, se sa k fè jounen jodi a ke li pa manadjè m ankò. Bagay yo t ap byen mache ant ou menm avè l. Wi, men pi devan sa te vin koze yon bagay ki dwòl, men m te jis chwazi kanmenm. Men se sa ki pi gwo desepsyon m. Wi. Nan domèn nan. Ok. Èske, bon, pou le moman la, èske m ka di pou nou gon label ki ap pwodui l oubyen sèl? Tankou, si w gon label oubyen si w rete ou menm sèl pou travay? Non, m pa gon label. M rete mwen menm sèl, se paske mwen yon ti jan pè. Rezon ki fè mwen pè, se paske dans des années passées, m te jwenn anpil, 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 anpil moun ki pwofite de mwen menm. Paske m te konn jwe dè sware gala, m te konn al jwe nan pwogram lòt atis koni ap vin jwe. Sa vle di ke sa pa t pote fwi pou mwen, m te oblije bay vag. E sesi, si m gen pou m pran lechèl la avèk yon, echèl la avèk yon nouvo moun, avèk yon nouvo staff, fòk se diferan. Paske kòmsi sa yo pa t pote fwi pou ou, men kanmenm, yo pwòch de nou jodi a. Kòmsi jwe, lebèl ki t ap bay. Non, ban m di w, jounen jodi a se mwen ki fè l wi. Ok, men kòmsi, èske lebèl sa ki t ap pwodui nan yon beta, jounen an pa t gen travay yo te fè? Ban m di w, se pa pwodui yo t ap pwodui m, yo t ap mache ansanm avè m. Wi, men. Paske tout depans ki te konn fèt, se mwen menm ki te fè l. Wi, men kòmsi èske pa yo k fè w jwenn pwogram pou fè plis moun konn Ginou? Se mwen ki chèche pwogram pou tèt mwen. Ah, men ou pa t gen yon lebèl ki t ap pwodui? Non, nan sans ke m di konsa m gen yon lebèl ki te ansanm avè m, se paske depi m pral jwe tèl kote la, m di a, yo akonpanye m, genyen tou ki te konn akonpanye m nan studio, tou sa, men. Ann di fan Ginou. Wi, fan Ginou, yon ti, yon staff. Ok, Ginou ap byen pale. Sa vle di, ou di ou te konn ap sipòte atis la, ou t ap pwodui l. Wè manti w ap fè. W ap fè manti. Ah wi. E, èske kòmsi se paske echanj, e, alò, bon, ou pa t janm gen yon lebèl ki t ap pwodui w, sa, se sa l ye. Èske se paske manadjè sa ki te pretan, alò, ki te manadjè la, ki te byen kòmanse avè w, ki menm vin mande w yon sòt dechanj, tout moun, tout moun, menm gran timoun nou, nou konprann, epi ki vin fè kounye a Ginou, li menm, li estime pa anvi fè sa ankò, oubyen pa anvi gon lòt, gon manadjè, pou menm bagay la pa repwodui. Non, se pa anvi m pa anvi gon lòt manadjè, ni se pa anvi m pa anvi fè sa, non. Paske wè ane 2021 an la, m detèmine. Ya. Paske m kwè nan tèt mwen ke m gen talan, anpil moun kwè nan mwen, se pa pou san rezon ki fè m asepte vin fè yon ti koze avèk Ti Koze Atis. Epi fò n di rit la tou kòmanse la, e pa djòlè. M pa fè djòlè, m pa fè djòlè. Wi, e m panse, le pli souvan, tout atis, yo souvan gon modèl. Èske Ginou gon modèl swa lokal oubyen entènasyonal? M gen yon modèl lokal, m gen yon modèl entènasyonal. Ebyen, pataje non yo avè nou, n ap byen anvi konnen. Modèl lokal mwen se Emeline Michel. Wi. Entènasyonal. Entènasyonal se Monica Bosman. Ok, poukisa ou rele Ginou Guillaume? Poukisa modèl ou pa Rutshelle Guillaume? Hein, la gon pwoblèm. Talè ou pa t vle site non l. Non, non, non. Poko reponn. N ap pran ti kout poz. N ap tounen, mezanmi, n pral antre nan ribrik ki rele yon ti analiz. Nan yon ti analiz, nou pral analize. ansanm avèk ou. E lè n tounen, pral gen bagay, pral gen koze. Beng! N ap tounen. Jodi a, nan ribrik Yon ti analiz, nou pral analize ansanm avèk nou deviz nou. Nou konnen l deja ki se L'union fait la force. Se yon bèl fraz ki vle di yon pakèt, vrèman yon pakèt bagay. Men lè n ap poze, si n ta poze tèt nou yon kesyon pou chak grenn nan nou k ap gade la, m ta di nou mande tèt nou, èske nou estime ke nou respekte deviz nou, ki se l'union fait la force? Èske nou panse ke nou fè feso a reyèl? Nou tout ap di non. Men si n ta poze yon lòt kesyon pou n mande konbyen nan nou ki prè pou n fè linyon reyèl la, pou n fè yon lòt 1804, jan m te di sa deja nan entwodiksyon nou an, nou tout ap swiv. Oubyen nou tout ap rale kò n. Epitou nou tout swete gon pi bèl Ayiti, nou tout swete gon pou n ap byen viv, nou tout swete pa al viv lòt bò, al pase mizè elatriye jan yon pakèt konfrè, frè ale. Linyon fè lafòs, m panse se youn nan metòd ke zansèt nou yo te aplike ki fè jounen jodi an nou kapab genyen drapo nou ki se ble wouj. Linyon fè lafòs nou kapab fè l sou tout fòm. Nan katye kote w ap viv lan, vwazinaj ki bò kote w la. M panse si nou mete ansanm, zanmi, frè, tout moun, nou mete ansanm pou nou chanje sa, pou nou chanje fason n ap viv nan zòn ke n ap viv lan. Nou pa bezwen tann otorite, men nou menm, nan katye kote n ap viv lan, n ka fè l bèl, nou ka netwaye l. Jan ke n te gen yon pratik, chak lè desanm pral rive, nou netwaye zòn nou, ki zòn k ap pi bèl. De nos jours, nou wè sa yo prèske pa egziste ankò. Se yon fason pou n di ke kesyon linyon an, de jou an jou, sa ap sòti nan nou. An nou fè yon linyon, an nou fè yon chèn solidarite tout bon, an nou respekte deviz nou pou omwen yon fwa ankò apre 1804, pou n wè si tout sa n espere de peyi sa a, Ayiti, si n pa p regenyen l. Se paske n pa gen linyon, se paske n pa gen amou, se paske nou pa renmen peyi nou ki fè chak jou nou tande moun ap mouri pasi pala, youn pa respekte lòt, vi moun vin pa vle di anyen pou nou, de jou an jou, plis banditis ap pwodui, zak kriminalite ap fèt enpe patou nan peyi a. Men m panse le jou ke nou chwazi fè linyon, ou renmen frè w la, ou chwazi fè l jan zansèt nou yo te fè l, n ap gon bèl Ayiti, n ap gon lòt sosyete, n ap gon pi bèl Ayiti cheri ke nou tout reve a. E lè sa a, anpil touris ap anvi vin vizite, anpil moun ap anvi vin wè tout sa n gen kòm bagay touristik, bèl sit touristik nou yo, jan ke yo gen pou wè l avèk nou. Jodi a nan ribrik Yon ti analiz, se de twa ti mo sa yo n te just anvi raple nan lespri w sou deviz nou ki se linyon fè lafòs. Ann refè linyon, ann refè solidarite sa ankò, ann refè yon lòt 1804, ann refè yon lòt batay de Vètyè nan lespri nou pou nou kapab gon pi bèl Ayiti, yon lòt sosyete pou sa k ap vin dèyè yo pa pi mal. Pa bliye w t ap swiv yon ti analiz. Pa bliye n sot swiv yon ti analiz kote nou sot analize ansanm avèk nou yon bèl mo se inyon. Se yon bèl mo hein. E m panse anpil nan nou te gentan konn sa l vle di deja. E sa k di yo, n a kenbe yo pou yon bèl 2021. E nou toujou sou plato a avèk Ginou Guillaume. Talè a jan n te di l lan, Ginou Guillaume te di nou modèl li se Emeline Michel avèk yon lòt atis entènasyonal. E nou te mande l poukisa li pa Rutshelle Guillaume. E talè a n t ap swiv lè n te mande Ginou a ki youn nan gwo atis li jwe, li pa t vle di l. Nou konnen Ginou jwe deja avèk Rutshelle Guillaume sou menm sèn. Ginou Guillaume, Rutshelle Guillaume. Donk, li pa t vle reponn sa. Alò, potko reponn sa, pou m presize. E wi, poukisa se pa Rutshelle Guillaume ki modèl Ginou, hein? Men chak moun, chak moun gon chwa. Sa se chwa pa m. Wi, men talè a kòmsi ou jwe avè l deja sou sèn, ou pa t vle, kòmsi ou pa t vle site non atis lan. Se paske ou stil pa renmen l oubyen ou pa fyè de li, pa fè sa. Non, Rutshelle se yon atis ke m renmen anpil. E se m renmen mizik li anpil. Gen anpil moun lè m ap chante yo di konsa ke m anvi chante menm jan avèk Rutshelle. Non, nou konstate sa tou. E mwen menm, modèl pa m se Emeline Michel li ye. Wi, epi tou nou plis jwenn ou gen aksan Rutshelle, ou plis kòmsi Yeah, plis bagay sa yo, se vibe Rutshelle la n jwenn tou pi. E dayè yo, non yo sanble mezanmi. Fò n ta jwenn sa. Mwen menm sa k fè m chwazi Emeline kòm modèl, se paske m renmen stil de vi ke l genyen nan mizik ayisyèn nan. Ok, ki rete yon moun Jis, wi, jiska prezan, li pèsonèl. Jiska prezan, m pa di. Li gon non l dwat. Wi. Yo pa site rezo sosyo, li pa fè hit. Non. Byen ke pa menm epòk. E pa menm epòk. Men se pou sa, e pa menm, men ansyen bon toujou bon. Men la, kòmsi ou vle manke dega Rutshelle. Non, m pa vle manke dega Rutshelle. Non, kòmsi ou di vi pèsonèl, kòmsi Emeline pi dwat, pi nòmal. Non, men jiska prezan se de Emeline m ap pale, m pa pale de Rutshelle. Men pa kont ou di ou renmen Rutshelle. Mwen renmen Rutshelle, men Emeline se egzanp mwen. Ok, ou renmen atis la men ou pa renmen pèsonaj la. De tout fason, la m pa rive nan pèsonaj li paske sa m wè, sa m tande, ni sa m wè sou rezo, Ou still pa renmen. M pa, non, m pa fokis sou sa. Paske m p ap viv menm kote avèk moun nan, m pa wè sa k ap pase. Paske Ayisyen se yon pèp ki renmen pale, yo wè yo pale, yo pa wè yo pale, jis, sa pa konsène m. Men modèl mwen se Emeline Michel. Nou konprann. Ginou Guillaume ap fè lang de bwa avè nou, l ap trible bagay yo, men nou gran timoun, nou konprann. An palan de Rutshelle, pandan n ap pale de li a, Rutshelle Guillaume, Ginou Guillaume, e m kwè Rutshelle sòti nan menm depatman sa. Èske gon relasyon amikal ou familyal ki devlope ant Ginou Guillaume e Rutshelle Guillaume? Bon sa m pa konnen l. M pa konnen l. E kit ni lè m te piti m pa nan menm konsa la, m pa janm konn sa. M pa janm konn si m Sa vle di ou pa janm konn sa. Se sèlman m konnen m gen menm siyati ansanm avè l e ke nou gen talan. Men fòk ou konnen tou. La fanmi nou nan menm domèn, men la fanmi Guillaume nan, fanmi Guillaume sa ou tande a, l gen anpil atis ladan l. Ok, site pou nou apre Rutshelle. Men genlè sèl Rutshelle kòmsi ki gentan fè non an fè plis ekla. Rutshelle, gen lòt toujou, gen lòt toujou. Gen Ginou Guillaume. Wi, gen mwen menm Ginou Guillaume, gen Lisbeth Guillaume, epi gen lòt toujou. Nou pa. Sa vle di Ginou avèk Rutshelle pa fanmi Ginou okenn kote. Sa pa egziste. M pa, non, m pa, e konnen m pa konnen l. M pa konnen kòm, sa vle di ke m pa rekonèt ni nan paran pa m, ni nan paran pa l, ke nou se fanmi. M jis konnen ke li gen menm siyati ansanm avè m. Ok, sa ta vle di pou ou, fanmi w se moun ki pitit matant ou oubyen pitit tonton w, se yo k fanmi w? Non! Wi! Paske w pa vle di l, wi! Paske gon bagay yo renmen di, yo renmen pale kòmsi de kouzen jèmen, kouzin jèmen, on bagay yo konn renmen pale de bagay sa w fanmi lwen, menm sa w pa eseye relate non Gino, kòmsi w pa menm moutre w sou okenn pwen ou menm a Rutshelle gon lyen familyal menm non. Non, gen de choz ke m pa vle di paske m pa vle pou moun pral di ke m ap chèche relasyon, m ap, non. Wi, men sa se yon relasyon yon moun tankou Rutshelle, li m pa kwè l movè. Non, li pa movè, men yo konnen. Men de tout fason, m konnen m se menm, m gen menm siyati avèk Rutshelle, sa ka rive nou fanmi de lwen, men depi nou gen menm siyati, nou soti nan menm fanmi, bon. Nou konprann, w ap byen pale, e nou remake Ginou ap byen pale, e se si ke l ap byen pale. E Ginou, nou konnen ke w, bon, ou te nan yon lebèl, jan ke w sot ba nou l talè a, men gon ti bagay ke nou panse w ka eklèsi pou nou, ki te gen manadjè w tou sa, k ap pwodui Ginou. Èske sa ta vle di, alò, se pa sa ta vle di non, yo fè n konnen ke Ginou Guillaume, manadjè a pa chwazi fonksyone avè l ankò paske Ginou pa serye, pa seryez alò. Kote w jwenn bagay sa w di a? Ti koze atis. Men non, se pa vre. Ti koze atis. Non. Nou gen bagay Ginou. Depi w di yon bagay se si. Li di. Non, ban m di w. Bon, sa w di a m pa konn kote w jwenn avè l non. Wi, eksplikasyon Ginou, eksplikasyon. Non, sa w di a m pa konn kote w jwenn avè l non, men manadjè m se sèlman atravè mizik. Wi, men kòmsi lè yo bay Ginou yon randevou, li pa la, Ginou kòmsi panse l twò atis. E pa vre. Ou rele l ou pa jwenn li. Non, e pa vre, pa gen sa, sa w di a la pa genyen l. Li pa egziste. Gen pase nan yon plan w ap pran m tou. Non, sa w di a la pa genyen l. M pa konnen l egziste. Enben sa ta vle di ke, bon, èske n oblije site non moun ki di nou an? Depi w site non manadjè a pou nou, n ap di w non moun ki di nou. M p ap ka site non manadjè a. Enben ou pap ka konn non moun ki di nou an. Désolé. Ok, Ginou pa vle pale. Nou konprann bagay la. Kounye a la, ki nouvo pwojè ke Ginou genyen pou, alò, pou l relanse karyè l paske nou konnen li flop osi. M gon nouvo pwojè e ke m pral soti byento, men m ap travay pou m ta tou soti l avèk yon videyo. Ok. Wi. Sa a nan konbyen tan e moun yo ap jwenn li ankò? Nan ane a. Nan ane a. Ane sa a, li pa presize, ou pa vle fè menm jan a Wanito bloke. Non, m pa presize. M pa presize paske e nan studio ke m pral soti l lan, beatmaker a li gen anpil travay nan men l, sa pral depan de li menm. Sitou peryòd kanaval. Sa pral depan de li menm. E sa k fè m pa ka presize ki lè. Men se si ke sa m pral, e pwojè ke m pral soti an, anpil moun ap renmen l. Ok, w ap byen pale Ginou. Gon mizik Ginou fè sa n te kòmanse avè l la la pou ou menm ki t ap swiv. Si w pa t ap swiv nan kòmansman, n ap di w ou pral retounen. Ou konprann pou w al regade. Ou di tout mizik ou yo tradui yon istwa. Menm jan Tafa te di nou, chak mizik li gon istwa dèyè l. Mizik nou te kòmanse avè l la. Nou wè kote nan istwa mizik lan, M ap byen kòmanse di nou. Istwa mizik lan, e bon, bon ti jan sonm. Pa pale de sa? Non, m ap pale, se jis m ap koute w. Ok, istwa mizik lan montre, bon, jan Ayisyen renmen di l, on moun k ap kriye pou on moun. Ta sanble ke Ginou t ap kriye pou on moun. Nan, nan, bon, se sa l ye. Pase ou di tout mizik ou yo, yo reyèl, yo se yon istwa reyèl. Pafwa tou, pafwa tou. Non, di non, ou p ap chanje bagay la sou nou. Ou di m li tradui yon bagay. Non, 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 non. Pafwa, non, pase paske ou di konsa, sanble avèk yon moun ki t ap kriye. Non, lè m di w kriye a, se yon fason. Pafwa tou, nou konn pran de, tankou la, pretèks ke n ap kriye jis pou n ka antre nan sansiblite moun nan, wi. Ok. Ou konprann? Pou n ka touche kè moun nan. Epi aprè. Kou nou wè nou bon sou moun nan. Ok, epi n tounen. Nou konprann. Wi, e mizik la, li gen yon. W ap mal pale. Li gen yon, li gen yon, li gen yon istwa vre ladan l. E se te yon jenòm ke m te renmen ansanm avè l, lè sa m te gen 17 an. E toujou nan komin nan la oubyen? Wi, nan komin nan, nan komin Kanperen, m te renmen avè l. K ap viv manyè la kote n ye la wi. Kanperen? Wi, k ap viv la, ki stil toujou ap viv la. Wi. Ki jan l rele? M p ap ka ba w non. Ok, ann avanse. Wi, li, m pase anpil mizè avè l, nan sans pase anpil mizè avè l la, baton. Paran w pa t vle. Tout baton t ap tire, chak lè pou nou wè nan an kachèt. Ok. M sonje yon 31 desanm m te soti avè l, m gen yon ti sè m ki swiv mwen. Li swiv mwen, m pa menm wè si l swiv mwen, l tounen lakay la, l rele, l al di moun, l al di manman m sa papa m. M antre la, y al chèche m. Sa k pi dwòl la, gen yon touf flè. Pandan m wè ke se dèyè m yo ye, m antre nan touf flè avèk jenòm lan, nou kache. Nou kite yo fè kòve, nou kite yo desann anba. Apre sa, nou retounen lakay nou. Lè ke nou retounen, y a m antre lakay mwen. Sa vle di, yo pa konn, nan mwen menm m konnen yo pa konnen m, yo pa t wè m, yo pa t konn si m t avèk moun nan. Oh oh, hey! Yo ba w plezi. Wi, yo ban m plezi. Yo ban m plezi, ban m plezi, ban m plezi. E poutan se lè, poutan lè sa m, e lè sa m pi renmen mennaj mwen. Wi. Se pa m vin kite kanpe, m te vin kite Kanperen aprè, m al Okay, ou konnen, m al fè ti tan m Okay. Distans kraze bagay la. Distans kraze bagay la. Sa vle di ou vle di. Paske se te lanmou anfantiyaj. Ok. Ah, m panse ou te vle di moun k ap fè renmen a distans yo, nou nan dlo. N ap di kòmandan Benny chofe. Non, poutan gen de relasyon a distans ki dire pase yon relasyon ki pre, ki kole. Ok, ok. Mwen menm m renmen relasyon a distans mwen. Ok. Kòman sa ye nan zòn kot Ginou ap viv lan? Ki se Kanperen, nan Manyè, alò, m byen di? Manyè? Ok. L ap viv lan, relasyon l avèk moun ki nan zòn li yo. Pase gen yon mizik ou pale, w ap di yo pa ka bare w pou bagay de tèl jan. Èske sa ta vle di kòmsi jan Pandan w ap pèdi tan w, mwen menm m ap travay. Pandan w ape dòmi, mwen menm m ap bat nay. Pandan w bese lè bra mwen avi a m ap fay. Chak jou mwen nan studio pou m ka fè bon bagay. Yeah, ou gon moun w ap target sou mizik sa oubyen? Non, mizik sa! Bon, lè m di w konsa, chak mizik m fè l gon istwa reyèl ladan l la. Ebyen, e sa k fè m mande w sa. Se te yon zanmi ke m te gen, m te okay ansanm avè l. M nan menm chanm kay ansanm avè l, e ke l ap fè kout trèt dèyè do m. Ok. Ou wè pandan m ap ekri mizik sa, premye moun ki danse mizik lan e li menm. Ok, men li pa sou men l. Li pa janm sou men l. Mete w sou men w. Gade li. M p ap ka ba w non l, pa fè sa. Ou pa vle bay non l. Non, m p ap ka ba w non l. Pa m bay non l. Non, m p ap ka ba w non l. Pa site non l? Non, m p ap ka ba w non l. Non, èske m pa bezwen site l? Ou pa konnen l, ki yo pral fè site l? Ok. Ou pa konnen l. Reyalizatè Bèbèt gentan di m fè m sin, m bay vag. E Gino, kòman, kòman, kòman pastime ou ye? Kòmsi nan tan lib Gino, kisa l fè kòm aktivite? Kòman, kòman ou rekreye w? Nan tan lib mwen, sa m fè kòm aktivite, m al wè papa m ak manman m, pliske m pa viv menm kote ansanm avè yo, m pa nan menm kay ansanm avè yo. M tounen lakay mwen, m fè mizik, kouche m kouche, m fè mizik, apre sa dòmi pran m, lè m leve, m jwe avèk pitit mwen. Epi m se yon moun ki pa tèlman renmen sòti. M pa tèlman renmen sòti. Si w wè m sòti se paske se si ke m gen yon bagay serye ke m pral regle. Paske m ka pran anpil pè lari. Nan tan sa la moun pa soti san bezwen. Non, non, nou wè sa tou. Nou te wè sa. Nou wè sa tou. M ka pran. Sa vle di Gino ap byen pase. E nou wè l ap byen pase. Nou pral, m panse n ap poze w 2 dènye kesyon Gino pou n fini. Alò, pa pou n fini avèk show a. Pou n antre nan ribrik ki rele yon, alò, moman detant. Nou konnen l deja. E Gino, kòman sa ye pou w kòmsi lè w t ap demare oubyen pandan w nan zòn ou moun ki konnen w atis, èske yo pa konn souzestime w, a, foli atis li genyen, a pa okipe l, li plen 10, li plen dat oubyen a, y ap bay li, ou konprann. Èske w pa jwenn. M pa kache di w, moun Kanperen solidè anpil. Ok. Wi. Moun Kanperen solidè anpil. Li pa janm. Felisitasyon. Bon, m pa konn pou dèyè do m, men menm si ke m pa la, m ta yon lòt kote, m toujou tande y ap pale byen. Yo ba w love la. Yo toujou ban m love la. Felisitasyon moun Kanperen, felisitasyon, vrèman felisitasyon. Li pa fasil pou jwenn yon jèn talan, underground ap evolye nan yon katye oubyen nan yon komin, pou jwenn komin nan kanpe dèyè l oubyen pou y ap pale byen de li, pou yo sipòte l. Le pli souvan, yo still di de bagay pou yo dekouraje talan an. Felisitasyon ankò, m swete tout lòt zòn pran sa kòm modèl e ankouraje talan w bò lakay ou a. Chak fwa w ankouraje yon talan, se fè w fè l vin nan vi plis avanse yon fason pozitif pase olye l al antre nan yon bagay ki wrong. Prefere talan l lan. Wi, ke l devlope. Bon, bon, jis avan n fini, Vrèman dènye kesyon m panse n ap poze w pou n fini avèk seyans kesyon repons yo nou. E nou konnen n ap viv nan yon sosyete kote anpil moun yo renmen swa fas a fas oubyen sou rezo sosyo y ap di moun de bagay dwòl. Nou konnen konsa sosyete n nan fonksyone. M pral site w kèlke jouman ayisyen renmen bay moun e w ap di nou si yo rive sou ou w ap reponn wi, si yo poko rive sou ou w ap di nou non. E lè m fin site yo, w ap di sa k rive sou yo, kòman w reyaji aprè. Ou konprann? E ou la? Ou sou men w? Chyèn. Non. Merd. Wi. Gèt ta mère. An bon kreyòl. Non. Lesbyèn. Wi. Pit an bon kreyòl. Konnen boo. M pa konn tande moun di m sa. Ok, pou tout sa k rive sou ou deja, keseswa fas a fas oubyen lè w ouvè telefòn ou moute sou rezo, sou paj ou jwenn moun di w sa, kòman w reyaji? Bon, sa pa fè m, sa pa fè m, sa pa fè m reyaji mal paske gen sa, gen sa nan lavi. M toujou atann depi w se atis, menm si w se atis ou pa atis, fòk ou toujou atann a bagay sa paske ayisyen, m pa sèlman di ayisyen non, m pa, li pa sèlman baze sou ayisyen sèlman non paske lòt nasyon yo konn joure nan fason pa yo, ou konprann? Men sa pa tèlman fwase m paske m son moun, m pa janm kwè nan negativite. M toujou panse avèk tout sa ki bon yo. Yon moun ou di m yon pawòl ki mal, sa p ap deranje m. Paske sa m ap toujou, m ap still rete jenou. Ou di yon bagay ki deranje m, ki ou panse ou ka di m yon bagay k ap deranje m, se ou l ap deranje paske se mwen ki p ap okipe w. Èske ou konprann? Se mwen k ap. Vrèman pou n fini Jenou. Poukisa w pa gen yon non datis ou still kenbe non Jenou Guillaume menm jan? Èske se paske w ap swiv Rutshelle Guillaume oubyen pou yon lòt rezon? Non, se pa sa non. Non, se paske m wè li pi senp, li pi senp. Se pou sa, li pi senp. Ou entèlijan anpil. Ou entèlijan. Ou vrèman entèlijan, Djinou. E m panse la, èske m gen twòp bagay di sou ou? Non, nou p ap di w anyen ankò. E, bon, jis avan n fini, èske ou ka bay moun yo kòmsi yon kote ke yo ka al konsome èv Djinou, yon platfòm, oubyen si yo bezwen Djinou pou yon pwogram, oubyen pou yo sponsorize l yon bagay kèlkonk, paske gen talan, vrèman gen talan, yon email oubyen yon nimewo de kontak pou yo jwenn Djinou. Bon, nimewo telefòn mwen se 34 52 16 61. 34 52 16 61. 48 48 21 63 54. 48 21 63 54. Bon, se sou 2 nimewo sa yo, si nou rele m, si n pa jwenn mwen sou youn, n ap jwenn mwen sou lòt. 48 21 63 54. 34 52 16 61. Tcheke atis lan pou sipòte l, swa pou sponsor oubyen pou pwogram. E se pa rele l pou vin ba w love. M konnen nou, flannè yo, m konnen nou pral, m konn sa l ye deja. Si w ta gen yon mesaj di nou pou ane, nouvèl ane sa a ki kòmanse la pou tout jèn atis sitou atis underground, sitou atis fanm yo k ap sibi yon pakèt, bon, yo sibi yon vye òf, vye deal pou yo ka al pi lwen, ou konprann, yon mesaj, se kisa l ap ye, sitou pou jèn. Bon, mesaj ke m genyen pou tout jèn atis, se ke pa dekouraje, menm si ke nou jwenn vye òf oubyen bon òf, pa janm dekouraje. Paske gen de vye òf k ap vin nan vi w, se pou bouskile w, se pou fè w tonbe. Pa dekouraje avèk lavi w, pa janm bese tèt ou devan moun k ap grapyalize w, pa janm asepte yon moun di w fè yon bagay ke w konnen ki pa bon pou ou. Toujou kwè nan tèt ou, panse avèk fiti w, paske se ou menm ki mèt desten w, apre Bondye nan syèl la. Vwala, Ginou, nou sot pase yon bèl moman avè l nan seyans kesyon, repons, kote Ginou t ap byen pale, Ginou byen reponn, byen ke gen bagay nou wè l li woule lang li sou yo, men nou konprann li pa vle pale. Pa bliye nou t ap swiv Ti Koze Atis, nou pa fini, nou pral antre nan moman detant, se youn nan pati ke nou konnen anpil nan nou renmen. E se si jan n te di w li, pou sezon 2 Ti Koze Atis lan, ou pral swiv yon lòt vibe, yon lòt sezon, yon lòt bagay, ou pral wè yon lòt bagay ke n pral fè toujou nan komin Kanperen avèk atis Ginou Guillaume nan moman detant lan. Pa dekonekte! Mwen soti Site Powèt la, depatman Konparèt la. Depi w wè vizaj sa w tou wè se swè la. Prezantatè Ti Koze Atis la. Beng! N ap tounen. Tararaptaptap! Ay, depi nou wè mwen ka vibe sa, nou tou konnen nou nan moman detant. E fò n di w pandan n nan moman detant lan la, nou nan Soma Tirine, se la ke nou pral fè yon bèl detant avèk atis Ginou Guillaume. Se yon bèl sit touristik, nou envite w vin vizite. Gen bagay, ou ka wè l tou menm k ap swiv nou la. E se konsa n ap rele atis lan Ginou Guillaume, men jis avan l te vini, nou gen yon ti bagay ki prepare pou li la. E se swete menm ou menm nou p ap kite w konnen. Apre wa konnen. Ou konprann? Ginou Guillaume, rejwenn nou sou plato a la. E k ap jwenn nou, ou konprann? Bèl vwa feminin. Ou mèt vini. Ou mèt vini. Pa di m ou fristre lè w tande m k ap pale. Pa di m ou move lè w wè m pwogrese. Jou pa m lan ki rive, kite m ekspoze. Gen talan, mèsi atis la, gen talan. E ou mèt chita, ou mèt chita. Ok. Ok, Ginou Guillaume ki avèk nou la, nou konn sa l ye deja. Nou nan espas moman detant. Espas moman detant lan, li tou di tèt li deja. Se detann, nou pral detann nou. Ginou, ou just alèz, ou santi w anfòm la? Bon, m anfòm, m nan peyi m. Ou lakay ou. M lakay mwen. Yo gon langaj yo konn fè isit, kòmsi yo gon langaj, alò, Kayen yo, yo itilize, wi, konsa yo di Kayen Kayèn. Wi, Kayen Kayèn. Ok, ok, yo gon langaj yo itilize. Bon, m pa konnen, jan wè m pale a se konsa m wè tout Kayen pale. Dayè, si m te Okap, m te ka di konsa, m nan peyi m, ou konprann, oubyen m lakay m. Ok. Donk, se jan w wè m pale a, se konsa ke m leve, m tande moun ap pale, m oblije m pale konsa, men m pa konn si yo gen yon lòt langaj. Yo itilize. Non. Nou antre an vibe sou plato a la, kòmsi ki tou, èske sa vle di Ginou toujou gen vibe li sou li, tout bagay. Ah, Ginou toujou kòrèk. Toujou kòrèk, toujou. Ou pa santi w chita sou yon bagay la ou pa t dwe chita? Nòmalman, kòm se nan lye touristik ke m ye, m reziye m jan m ye an touris m ye, m pa nan yon salon lakay mwen, m pa nan yon sal dentèvyou, ou konprann? Donk, e ayisyen m ye, m alèz. Ou alèz, men ou pa santi anyen anba deyò menm? Non. Ok, sa vle di. Sèlman yon bout mi m santi. Ok, Ginou, sa vle di Ginou pa fè prekosyon, li pa chita, li just chita. Ah, m chita. Ok, men apre sa. Pa kont, m te gentan vize kote m pral chita avan. Ah, men te gentan gon bagay ki la pou ou. Hein, mwen m sispèk Ginou pran nan yon bagay. Non. Mwen m konnen w pran nan yon bagay. M konnen w pran nan yon bagay. Sa vle di la, e, bon, ou ka pa vle leve pou moun yo pa wè nan ki sans pran. Men m konnen Ginou pran nan yon bagay. Sa vle di, mezanmi, Ginou pa fè prekosyon lè l ap chita, l annik lage dèyè l. Baw! Jan l tonbe, l tonbe. Men w pran nan yon bagay, Ginou. E, di nou, men nan ki santiman ou nan sit sa la ki se. Se pa kesyon n ap poze w non, kòman santi w la? Bon, mwen santi m byen, mwen santi m anfòm paske mwen nan peyi m. Byen ke whatever kote m ye an Ayiti, se ke nan peyi m mwen ye paske se yon Ayisyèn ke mwen ye. Men, Kanperen, se kote mwen fèt, se kote mwen leve. Ou grandi la, M grandi, tout bagay nèt. Nèt. Ebyen, m pral raple nou yon ti istwa, mezanmi. Oh la, m pral fè nou fè konesans ak yon ti istwa ke n konnen de Ginou. Konnen nan detant lan, nou pa ka pa lage l. Hein? Ginou, m konnen sa ka etone w, de istwa sa ke n pral bay la la. E, mezanmi, Ginou Guillaume, gon ti sounon k rele Mich. Non, eskize m. Eskize m. Eskize m, m pa, non, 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 non. M pa rele Mich, m pa gen ti non k rele Mich. Ok. Mwen gen yon ti surnom ki rele Minouch. Ok, Minouch, ebe ok. Ok. Nou konnen yon ti surnom ki rele Mich. Ok, Minouch, jan w vle di l la. Jan w vle di l la. Ginou Guillaume t ap viv avèk yon kouzen l, alepòk li te timoun piti. M ap byen pale, Ginou. T ap viv avèk yon kouzen l, lepòk li timoun piti. Epi, Ginou, madanm kouzen an, genlè t ap maltrete Ginou. Oh! E, non, Ginou kite m pale. E kòmsi Ginou genlè te pase yon ti moman, yo gon non rele yo an Ayiti, ti Sentaniz, mal pase, bagay nan tèt, bagay elatriye. Papa Ginou wè bagay la pa bon, l oblije sot Okay, l al pran Ginou. Pòtoprens, li vin Okay avè l, se la Ginou vin fè tout sa ou konnen l fè yo jiskaske li Ginou jodi a. Epi pa la swit, Ginou vin ap travay yon kote, nou p ap di kibò. E pandan Ginou ap travay, epi se konsa kouzin sa ki te maltrete l lan, m pa konn si m ap byen pale Ginou, ki te maltrete l la, epi pandan Ginou sou biwo l, vwala kiyès ki vin pran sèvis nan men Ginou, se kouzin sa ki t ap maltrete l. Alò, madan kouzen l lan ki t ap maltrete l la. Enben, fò m di nou, mezanmi, Ginou fè l ret chita la. Tout moun ki vin apre l, li bay tout sèvis, jiskaske kouzin nan ale, Ginou pa fè anyen pou li. Sa vle di Ginou se yon moun ki kòmsi, ki gen anpil hèn. Ou konprann, Ginou, n ap, ti koze atis ap di w sa, e Bib la di w pa rann mal pou mal. Lè yon moun fè w mal, ou pa oblije fè l mal tou. Nou ka wè Ginou rete nan silans li. E nou te di n ap kase vibe sa. Paske ou pa ka rantre sou nou a modèl vibe sa, Ginou. Ok. Nòmalman, tout sa ke li rakonte a, se yon reyèl verite. Ah bon, voilà. Paske m te timoun. Non, fò m di w, ti koze atis pa bay manti. M te timoun piti vrèman, e ke m te kay papa m paske manman m pa t la. Ce qui veut dire se papa m ki leve m. E ke yon lè, yon bon lè konsa, gran kouzen m nan vin lakay mwen, li wè m. Lè sa e te nou 3 tifi, kounye a e mwen ki pi gran. Kounye a li te chwazi pran m, li di a, li pral lakay li ansanm avè m paske papa m se gason, li pa ka wè pou papa m k ap leve 3 tifi pou kò l. Kounye a la menm, l al lakay li ansanm avè m. E ke, ou konnen, premye semèn rive a, dezyèm semèn nan, se te bon bagay. Epi, mwa mete pye, kèlke mwa mete pye. Apre sa, l ap maltrete w. Maltrete m. E ke sa te vin fè papa m mal, lè papa m te vin pran nouvèl ke m ap mal pase, li te chwazi al chèche m. Lè ke li vin chèche m, mwen tounen lakay li toujou, li kontinye m lekòl. M te vin separe avè l a laj de 17 an. M te vin al abite nan an vil Okay. Men dèzane pase, m vin ap travay nan yon enstitisyon apantaj. Non, fò m esplike. Kounye a la menm, madanm kouzen m nan, ki parèt nan biwo a, sou premye moun ke l vin pantan se sou mwen. Paske se mwen menm ki te la pou tape tout papye ki pase devan m, tout papye ki pou pase nan biwo a, se pa mwen pou yo pase pou m tape yo. Lè m vin rive, li pa konn si se mwen. Lè m vin rive sou dosye pa l la, m wè se li menm, a m pa kache di w, m ba l anpil reta. Ou jere l. Papye, bon m di w, papye pa l la te ekri deja. Tout bagay tape nòmalman. Men sèl sa k te gen pou fèt, se PDG a ki pou te siyen sèlman. Epi pou l jwenn sèvis. Wi, PDG a lè nan biwo l, m fè l konprann ke PDG a pa la. Mezanmi, nou wè bagay la pou moun k ap fè moun abi. Demen w pa konn kote w ap tonbe. Ebyen, sa Djinou fè. Bon, Djinou gen kòb, pa vre? Wi. Anpil, anpil, anpil. Wi. Ok. M wè w ezite, w ap di wi yon ti jan pè. Non, m pa pè. Ebyen ba nou non kouzin nan non. Non, kouzen an. Kouzin nan menm, sa k t ap maltrete w la. Non, m p ap ka bay non l. Ah bon, M p ap ka bay non l. Non, se pa. Non, m p ap ka bay non l. M p ap kapab. Di nou pa gen kran. E nou ka wè l mezanmi, di nou pa gen kran. Non, m p ap ka bay, m p ap ka bay non l. Ok, cool. E di nou pral ba nou yon ti bagay la pou n fini, paske nou wè n ap byen pase. Ou wè, n ap byen pase. E ou renmen chante anpil. Wi. Nou wè sa. Ou konprann? Di nou pral montre moun yo ki vibe li genyen lè l ap chante, e ki feeling ki degaje nan vwa l. Ou konprann? Nou ka wè sa o depa. Men si nou pral ba nou yon ti plezi. Jis avan ke n fini. M pa konnen swa sou moun k avè n yo la, oubyen sou ti koze atis, oubyen yon bagay pa l, m pa konnen. Di nou ap ba nou yon bagay. Bon, m gon ti mizik ke m renmen anpil, men li pa yon mizik tankou la tout jèn, anpil jèn renmen tande, men se yon ansyen mizik. M renmen l anpil. Pa gon kote ke m al jwe, m pa jwe ti mizik sa avan ke m kòmanse. Latibonit o, yo voye rele mwen, mwen di sole malad. Latibonit o, yo voye chèche mwen, yo di m sole malad. Lè mwen rive, mwen jwenn sole kouche. Lè mwen rive, mwen jwenn sole kouche. Sole! Sole! Se regretan sa pou m antere sole. Bon bagay, bon bagay. E nou ka wè l gen talan, gen vibe, gen tout bagay la. Di nou gen package la menm. Di nou, jis avan ke nou fini avèk ti moman detant sa ke nou t ap enjoy ansanm avèk, alò, nou t ap enjoy avèk ti koze atis, ou konprann? Èske raple moun yo kote moun yo kapab swiv Ginou, kòmsi se yon platfòm kote yo ka al konsome èv Ginou, yon nimewo kontak ou ankò, ou konprann, oubyen email, m pa konnen. Sa w te bay deja yo. Bon, nimewo telefòn mwen se 34 52 16 61. 34 52 16 61. Bon, Ginou, pou m byen di nou, m pa vrèman gen yon paj, paske m pa t pran talan m o serye. M pa t pran talan m o serye, byen ke m gen. Oh, koupe. Non, ou mèt pale. Non, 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 non. Ou mèt pale. Se lè detant li ye, ou pale bon. Paske ou pa t pran talan w o serye. M pa t pran talan. W ap byen pale. Paske m pa t pran talan m o serye. M te plis kwè nan pran plezi. Tankou la m gen dwa jwenn yon moun ki di konsa, yon zanmi m di m konsa, ah Jin ou konn chante, ou gen bèl vokal, e anpil moun renmen fason w chante, m ba w tèl kòb, antre nan yon studio, e fè yon mizik, bagay sa yo. M gen dwa pran lajan m, m al, ah, m renmen bwè byè anpil. M pran ti kòb mwen m al bwè byè m avè l, oubyen m gen lòt tant d'autres choses mwen regle avèk ti kòb mwen. Wi. Men, wi, men se an 2020 an ki sot pase a, m te di konsa ke 2021 an pou mwen, l ap yon ane de siksè. Paske m wè m betize twòp avèk talan m. M ap chante lontan, men m pa ka di ke m ap chante depi m piti. Se moun ki fè m konnen m ap chante depi piti. Paske gen de bagay anfantiyaj ke m bliye yo. Ok, fò n di w ke siksè w la kòmanse dè jodi an, paske w pase nan Ti Koze Atis, pi bèl show. Nou, bon, si n di pi gwo, nou ka fè pleyonas paske nou gon stil sèl nou k fè l. Nou vin nan zòn atis lan, nou vin fè w fè konesans avè l, e se sèl Ti Koze Atis ki fè l konsa, pa gen de. E n pa fè vye dil a atis yo, e swè l ki di l, ou konprann? E si w gon moun w ap remèsye, di nou, ki ap sipòte w, on bagay kèlkonk, se kisa l ap ye? Bon, moun ke m ap remèsye k ap sipòte m nan mouvman mizik lan, se André Rigaudon. André Rigaudon, Roosevelt Guerrier, e pwòp tèt pa m, pou kouwone tou, Ti Koze Atis. Cool, cool, cool. Pou fini, Ginou, e dènye kesyon pou n fini, alò, se pa konsa kesyon m te avè w. E a ki santiman w te resevwa Ti Koze Atis nan, alò, nan Kanperen, zòn Manyè, m pa konnen, e bon, a ki santiman? Bon, pou m pa kache di w, c'est un réel plaisir. Paske ou te fè m santi ke m se premye atis ki fè w vin fè yon ti koze atis nan Kanperen. Wi, se sa ki te fè m plis plezi. M te rete a bra ouvè pou m te resevwa nou. Se pa pou 100 rezon ki fè m te kanpe nan lari an pou m te siveye machin nan. Depi lè machin nan pase a, m di kèt sa se yo menm wi paske m konn wè foto w. M di sa se yo menm kanmenm m ap tann apèl paske m pa t gen minit, minit mwen te fini. E ke aprè yon ti tan m wè w rele m, m di ah, m pa manti. Cool, cool. M te anvi wè nou anpil. Yon dènye bagay pou n fini, Ginou. E ou gon moun ou dwe nan zòn nan, pa vre? Ou gon moun ou dwe. Èske ou pa gon moun ou dwe nan zòn nan? Ou pran son wi pou reponn, pase ti koze atis ap jere l pou ou. Non. Ou pa raple w. Tèlman gen dèt ou pa raple w. Non, se pa sa non. Tèlman. Yo anpil. Non, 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 non. Tèlman kredi a, kredi a pa, sa pral depann tou. Ou pa twò renmen kredi. Non, gen plizyè fason de dwe, sa ka rive gon moun. Non, ou dwe lajan. Lajan. Kredi. Ah, non. Ou pa dwe byè bò lakay w nan bar. Non, non. Ok, cool. Mezanmi, nou te gen avèk nou Ginou Guillaume nan Ti Koze Atis ke nou t ap resevwa nan depatman Sid, e pli presizeman nan komin Kanperen, nan zòn ki rele Manyè lan. E se te yon plezi pou n te avèk ou jodi an, pou n te pote Ti Koze Atis pou ou, ke n ap pwofite pou n di mèsi ak tout moun k ap sipòte Ti Koze Atis. N ap pale de reyalizatè Bèbèn, manadjè Johnny, Clifford, Benky, e n ap salye tou e Otèl Kwen Ideyal, Otèl Le Refuge, e Team Frechè Number One, Rich Family, n ap salye tou Farrington Studio, yo anpil, epi n ap salye tou La Big Photographie, epi n ap salye ankò, mezanmi, yo anpil, Radyo Zansèt, avèk Radyo Saka nan komin Gran Gwav, Radyo Team FM nan Peti Gwav, Radyo Makandal nan Lewogàn, se tout moun sa yo n ap salye ki toujou ap sipòte Ti Koze Atis, san nou pa bliye sponsò nou yo, vrèman sponsò nou yo ki se La Pic Photographie, Foli Foto, epi n pa ka bliye Image Prodz ki pwodui cho sa pou ou, epi n ap pale de Toussaint Production mezanmi, epi avèk CTI English School ki toujou ap sipòte Ti Koze Atis. Donk, swiv Ti Koze Atis, pataje, kòmante, abòne sou paj Image Prodz. Kanta nou menm, nou ba w randevou pou yon pi bèl show avèk yon lòt vibe, yon lòt atis nan yon lòt zòn. Se pou semèn pwochèn. Bang!